on the way, kids. Mwen menm Sacha, m leve yon bon maten, m deside al wè mennaj mwen. Yon mennaj depi lontan ap ban m pwoblèm, fè m fache, toujou pale, li pa janm bon, li pa janm bèl, sa pa janm gen pafen sou li, li pa janm bon menm. Konnya la, m al rann li vizit yon bon maten, bon ta sanble jodi a l te pi mal. M parèt, men m benyen misye pa vre. Gade m ap gade cheve l tou sal, yon ti sant ou pa ka imajine w rive kot mennaj ou pa ka bon bon ti sant, sa m nève, m pete tenten. M di men monchè se pa serye sa, pou m vin lakay ou antanke mennaj mwen, bagay sa yo fòk gon jan pou ye. Misye konprann di se lòt nèg m ye, bon m nève m ale. Pandan m soti konsa, hey bòn chans pou mwen, bon mwen panse ke Bondye ki voye yon jenn gason sou wout mwen, m kwaze avèk yon ti jèn jan gade, resan, byen kanpe, tenis, tout bagay sou li bon. M di woy, Bondye m sove. Nou fè echanj nimewo, tout bagay. Gade, m poko menm deplase men m gentan santi m damou ti tonton. Kounye a san pèdi tan, m te gen pou m al rankontre zanmi m ki se Pola. M tou rive lakay li, m ap bay zen. Pandan m ap bay zen, sa k vin gate sa m la a? Tenten yo bay pou mennaj mwen an pa byen, se l ap swiv mwen. Pitit si w wè eta l w a di s on moun fou. Kounye a la, m flanke l deyò, m di ke l pa enpòtan pou mwen, l vire l ale. Paske m t ap tann, m t ap tann ti apèl moun m fenk kwaze a, paske mwen se sèl li ki nan panse m kounye a. Lè misye rele m, m t avèk zanmi l lan Pola, m t ap rakonte l kòman m jwenn yon grenn bagay sa yo. Lè l rele m lan, m tou deside al avè l, m di m pral moutre l grenn, bon grenn sa m di bon, ke m kwaze a. Lè nou soti, tann misye, misye pa janm vini. Apre yon bon ti tan, m wè misye ap parèt, gade dan m gentan deyò, m kontan. Lè m tande, oh cheri, kiyès la ale sou li, ou konnen se zanmi m lan. Hey, timoun, m sezi, m pa gen anyen pou m di. M oblije di zanmi m lan, pitit, misye pa vin ankò, ann ale. Gade timoun. Gade, m pran kou. Menm mwen k panse ti grenn ke m te gen an m t ap pale l la, m panse lòt la te pi bon, enben lòt la gentan gen mennaj li deja. Timoun, ti konsèy m ta ban nou, pa kouri jete yon bagay ke nou Diamond Records. Konsèy sa ke m ta ban nou. I like it. Yes! Oh, chéri. Antre non. Kòman? Byen. Oh, sa bon bèl konsa. Ou konnen. Alò, ou toujou nice. Ah, genlè jodi a m fè w pi bèl, wi. E kote telefòn ou? Paske m ap rele w depi maten. M pa konnen, genlè pa gen siyal. Pa gen siyal. Konnen sa, paske li monte kounya la. Men m rele w sou tout de sou natcom sou de sa. Non, lòt ti kay la anndan. Ann ale. Ou gentan fè kè m sote, jan m wè w bèl konsa, wi, ah, ok. Men, ou pa bezwen enkyete w. M dakò. Paske se kounya m santi kè m nan mala, e sa fè m kouri vin la, paske m ap rele w m pa ka two two pran. Te kòmanse mete m nan nivo trè trè wo la. Se pa mwen li ye. Se siyal ki pa te genyen, epi tou m pa konn sa k fè sa. Ah monchè m wè sa menn. Monchè m wè bèy konpayi sa yo Digicel, sitou Digicel menn, bèy ka fè yon nèg fè sik menn, sitou moman sa yo li pa bay sèvis menn, ou kap rele madanm ou la ou pa ka twouve l konprann. Epi sa te bezwen fè w fè kè pou sa. Oh cheri, bon ou konnen m sansib pou madanm mwen. Èske ok ou pa vini ou pa konn kote m rete? Ah non kounye a kè m ki jan. Ou konprann e kot m nan la? Pa gen moun la non, moun yo sòti. Pa gen moun la? Non. Pou kò w la? Oh, wow. E kisa w manje depi maten? M te manje, m te manje yon spageti, apre sa. Epi kote w pral? M pa t mwen spageti. Oh, pa fè sa. E la m wè mwen kreyòl mwen pa renmen. Non, w pa renmen lèt. Pa mwen, a chak sa m manje, w manje l. M konnen w renmen lèt, m pa renmen lèt. M p ap bebe de fwa. Bon, kòman w ye konsa? Dekole sou mwen. Ou konn se pou tann dat m renmen avè w la, m pa janm wè efò w fè ak tèt ou non. Gade eta pitit mwen. Ou di pa gen babè, bagay sa yo pa egziste pou ou. Gade eta bab li, gade koze, gade. Men, Kounye a la, mete nou nan eta, kòmsi nan eta fè e fè cheve ba w tou sa, w ap di lòt fanm. Kounye a la, men konsa, men kòman yo gentan fè yon dal bagay, a di yon Kòmsi, gade, gade, kòmsi pou fè mennaj ou plezi, kòmsi pou pa yon bo ti gason, se kòmsi m oblije panse mal pou sa. A di m pa fè w plezi, m pa ba w kòb. E lajan sèlman ki enpòtan, gade eta w, ou sanble yon vye moun fou wi pitit. Ah wi la. Sa pou valè konn ti bagay ki ge gade gade. Konn si ou pa ka fon jan ak kò w. Ok, ou gen lòt nèg Gigi. Si m gen lòt nèg la yo k ap voye m chèche l. Yo k ap voye m chèche l. Mete tata ou tou. Ou konnen menm jalou. Ou avè yon moun, konnen moun nan kòmsi li ta genlè menm, ou pa benyen maten an? Mete bon ti parfum sou li, mete yon, mete lonjè omwen pou l rale fanm nan, pou l fè fanm nan ba li, no. Fè yo, fè yo a di m gen lòt fanm. E lajan sa yo pou kisa w gen yo menm? Yon moun san koutcha konsa papa. M pa konn pou ki m te vin wè w sa la. Talè, genlè panse lè m ap di w sa e pou mal m ap pale w. Ou gon mennaj ou mwen. Konn si w konn wè yon moun gon mennaj, li anvi pran sant kò l, e pa pou li. Ok. M ka konn lòt nèg. Atansyon tande, veye w! Veye w! Veye w ankò! Ap koupe tata w tou. Afliba. Ou kòkin. Oh waw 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 bon cheri ou konn sak pase e ou deja konnen e nan lè sa m pap ka rete paske sitou se yon kriz m pran m vle vin la paske map rele w m pa ka two twouve w e sak fè m pa pase la men w konnen But manmi an pa la, ou pa konn a kilè manmi ap vini. E m konnen ti manmi w la dò dò la, si l vin la, la va y panse. Ou gentan fè m fache la tou wi. Poukisa cheri? Kòman sa w prale? Non chouchou, ou konnen m pa ka rete. Ou konnen prensip, fò respekte pwen prensip, ou konprann? Ok. Paske si manmi an pa t la, li p ap bezwen konnen nou de ki la, l ap gentan di nou te gentan pase nan tout akakay la. La ou konnen, epi tou m gon ti jan pre prese tou. Ban m ale bot, n ap fin pale sou telefòn, dakò? Ebyen ok, ban m ale. Apre kèlke minit ankò, m ap pase wè w. Ok. Dakò? Diamond Records. I like it. Èske m ka twonpe Toma vre? Men l vini la san avèti m. L di l ap rele m li pa ka jwenn mwen. M p ap ka twonpe l. Kounye a si m te gon lòt moun avè m la, m te cho. Ou konn tande w renmen Hans, lè w avè l ou santi w byen, nèg la byen bon, gen bon sans. Sa di mwen sa w moun nan konn kote jwenn. Moun nan p ap fè cheve l, li p ap met bon rad sou li. Bon, kote m te chwazi, kote m te panse mwen met nèg la la? Pandan se tan gen lòt nan lari a byen pwòp, byen chèf. Epi l ap vin di w ou pa son lòt moun, w ap pale moun nan pou byen wi. Ou pa konnen si m gen yon bon ti pwoblèm. Nèg la pa konn Cheri bon bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, lanmou. M kontan w vin la. Waw, sa w gen kanpe m wè w tris, w ap pale ou menm sèl kòman w konsa bebe? M pa gen. Oh, ou mèt rilaks avè m bebe, ou pa bezwen pè pale avè m. M mèt sire kwè ke depi lè m ap viv vin anba men w la, m vrèman etone paske m wè w ap pale ou menm sèl. Di m sa k pa pase, nenpòt pwoblèm ke w gen m ap ka ede w. Rilaks avè w. Bon kote m konnen w. Ou fenk ap pase la epi m gentan rilaks avè w. Non cheri, ban m di w paske m gentan mete nan tèt mwen tout pwoblèm ke w gen m ka rezoud yo. Paske m ap pale pou ou menm sèl tèt pa w. Enben pwoblèm sa w pa ka rezoud. Sa k pase, sa k fè m pa ka rezoud li? Ou pa ka, ou pa ka rezoud pwoblèm sa. Cheri ou mèt please, rilaks avè m bebe. Waw, kòman w fè bèl konsa? Ou vrèman joli menm. Mèsi. Waw, cheri, m eksplike kwè ke men. Bon, m pa konnen m ka di, paske depi lè m ap vin anba, e si se pa pou m eksplike kwè ke Bondye fè anpil travay nan mwen menm, pou tout pwoblèm ke w gen pou m ka rezoud li. Paske, kote patnè m vini anba la, e m pa wè misye, epi tou m di w tou di ban m pase la, m te ka retounen bak. Tout ide m te pase la pou m al soti bò la lakay la, lè m ap vin la epi m wè w kanpe la. Sa l gen pawòl. Ou vrèman konparab. Se pa pawòl. Non, tout sa m ap di w veye verite paske se nan kè m li soti. Waw, an pasan, kòman w rele? Sacha. Sacha? Waw. Se yon non m ap chache depi 4 mwa Casino, m pa ka rankontre l epi men m rankontre l jounen jodi a wi. Waw, epi Se Toma. Anchante Toma. Vwala, mwen se nèg o Cap Natif Natal. Make sure ke tout sa w bezwen, tout sa w te ka bezwen, tout pwoblèm ke w te ka genyen, m la pou sipòte w, pou m ede w. Yeah, ou mèt kwè m, paske ou vrèman fè m plezi e ou vrèman gen yon ti, waw! M pa ka anplwaye mo ankò chouchou, men pou le moman, m eksplike w ke sa tèlman fè m plezi pandan m kanpe devan w la, m pa santi m alèz. M santi m yon lòt moun. Gen kèk bagay m vle di w toujou, men se ke se lè m deplase m ap ka di w, èske sa pa yon pwoblèm? Sinon ankò, m gen kasyon. Mèt rilaks avè m. Mèt rilaks. Ou pa bezwen pè m, ou pa bezwen krent mwen, mèt rilaks. Silvouplè. Yeah. Ale wè pawòl l ap di yo se verite. Se reyalite. Paske m eksplike w ke yon moun tankou m pa gen dwa itilize pa pawòl pou m ba w. Tout sa m di w se nan kè m yo soti. Se serye. Tèt chaje. Yeah. Al kwè l non, paske sa di e bon pawòl. Se serye cheri. Ou mèt kwè m. Tout sa m di w se verite paske se nan kè m yo soti. Mèsi bokou. Oh, mwen nan bon gason. Cheri rele m vit. Wi! Kisa l ye la? Se ki? Sacha. Sachou. Hola chérie. Kòman w ye? Kòman ale ou? Ah, ki bon w la? Kòman w konnen? M anvi wè zanman m vin wè m, ann al chita. Ou konn zen pou mwen? Ah, ah, zen pou ou. M konnen. Banm zen an non. E ou fi, chita. Sa m vle ou menm pa Kòman w ye bebe? Ah, pitit, mwen menm la m poze. W ap byen pase. Ou konnen. Ak ti mennaj ou. Pitit, kite non, misik sot parèt sou mwen la. Boup! M te anndan, m te fè yon ti kouche. Apre sa, m tande baryè a frape. Lè m gade, m wè se. Sipriz. Tèt chaje. E moun ki gen mennaj pitit, ba w ti vizit. E kòman w ye menm? Ah, m pa la pitit. Anfòm wi. Bon, kòman. Ah. Bon, e pou zen m, kite m ba w zen non, e pa pou zen m vin la. Ok, bon, m ap tann ou pa janm pa bon zen. Ah, se pou sa pitit. Kwaze yon ti jèn nonm la pitit. Ti diri 2 pay, nèg byen kanpe, nèg konn abiye, byen fresh. Pitit, gade m annik wè nèg la m tonbe, m damou. Talè Sacha. E mennaj ou an? Se konnen w ap vin gade sanm, w ap vin gate sanm nan. M ap pale w de bon moun, w ap pale. Nèg sa pitit, li pa janm, li pa janm pwòp, li pa janm, ah. Pa pale m de nèg sa. Men se pa sa, bon m di w, se ou menm ki pou ranje l, ou ka fè l benyen si se benyen l pa vle benyen. Se pale m pa pale l, m pale l di konsa se lòt nèg ke m genyen. Alò ou ka konprann moun sa? Ah non, Tara. Antouka pitit m ap pale w de bon moun, ah! Oh Senyè, gade, m pa ka tann. M gen randevou avè l kounye a la, m pa ka tann ti rele m. W ap pale m de moun ansyen. Sa se du passé, m pa Pa di sa, m pa dakò avè w non. Le passé chérie. Si w renmen moun nan vrèman, w ap chanje l, w ap bat pou w chanje moun nan. Bon, mwen si moun nan pa vle chanje. Kote m ka rive? Kounye a, menm wont m ap wont mache avè misye nan lari wi pitit. Aktive l sou sistèm ou. Si l pa renmen benyen, w renmen benyen, w fè l benyen. Gen nan nèg sa li pap chanje. Sa nan sanl. Ah wouyy ou ka sispann pale de li. Ah m pap okipe w. Paske m wè ou menm m pa konprann ou menm sèjousi. Ou konn tande yon frape. Frape? M tande sa ankò. Bensi! Bensi! Lè m ap vini. Vin ouvri pòtal la, gon moun k ap frape. Ki moun sa dwe ye la? Sa konnen. M pa kwè se tomat ki ka sonnen ankò serye. Okipe w pitit m ap jere ti grenn sa. Ah, pa fò pa fò pa fè bagay sa. Okipe w Dina chérie. Ban m non pitit. Ooh! Franchman m pa konprann. Gade, Meli, se sa m, èske mwen ansanm avè l la, m fin lakay m ap pale ansanm avè l kite l nan klip. M pa enpòtan pou ou ankò, di m. Ou tou di l wi. Antouka, lavi nou la. Kounye a se konsa yo di bon. Piti. M pa konn tande moun chèche l. Ou pa tou al avè l. Nan w ap mache avè sa vle di avè w menm premye nan lari a. Antouka, pa di anyen nan sa, mwen ti pa m nan, m p ap negosye. Bon, ou pa janm montre m li gran patat ou sa. M gen pou fè w rekonèt, m gen pou m fè, paske m gen pou nou pou m sot avè l, se pa li k paske se pa sèl gason ki pou sot avè nou. M gen pou m sot avè l. M ap fè w rankontre avè l, m ap fè w konnen. Yon bon ti bagay, bon ti grenn, bon ti gason, trè chik. Epi w ap di manman. Ou konnen Dina p ap pran nenpòt moun. Ah, ou tou di l. Ah. Chéri. Bonswa, kòman w ye? M byen, e ou? Men si se te pa tande non. Kòman w di cheri? Depi talè a map rele w telefòn nan ap sone san repons m pa janm pran apèl ou gentan fè m dekontwole la bebe. Ah telefòn nan te sou silans cheri e kounye a m sot retire l epi w te rele. Waw epi w oblije ap fè m soufri konsa man kòman w ye? M anfòm e ou menm? M pa twò byen non avè ou man cheri. Ya, m tap tann apèl ou lontan la. Bon, ou konnen cheri, m te jis oblije lè m rive la lakay la maten, epi se lè m fin benyen, m tap fè yon ti kou an, m tap gade yon ti feyiton, epi se lè m fini, se lè m al kouche, m ap rele w, men sa k vin pase m la bebe, m pa santi m ka rantre lakay la m al kouche jis m san pa wè w, san pa wè w, paske m pa santi m ka dòmi san m pa wè w non bebe, kòman kreye yon fason kanmenm pou w ka fè m wè w. Ou pap vin fè m damou la aprè sa pou vire do w ale non. Non chouchou pa enkyete, pa enkyete. Bon m te ka pi vit, m te ka pi vit se ou menm ki te ka vin sèvèl tèt mwen, epi pou te ka vire do ale, make sure ke m pa ka dòmi san m pa wè w bebe. Make sure ke ou mèt fè m konfyans. Menm si se menm kote nou te rankontre a, sa pa pwoblèm, m ap just kanpe la, just fè m wè w bebe, silteplè. Ah men pa gen pwoblèm non chou, m anvi wè w tou wi. Wi ok dakò chouchou, m ap fè sa. Aprè kèlke minit m ap rele w m ap tann ou. Ya ou mèt ret tann mwen m ap vini. Wi ok dakò chouchou, m ap tann ou chou. Ok bby. Pitit, ann al avè m tande, li di m ap, li bezwen wè m, tou konnen ti bon ti grann nan m ap pale w de li a pitit, ann ale. Talè, men fò m ta rele mennaj la avan. Ah pitit, ankò mennaj. Nancy, m ap vini! Ok ande, lè mwen vini m ap pale, m ap pale pou ou. Mwen ake zanmi w la, nou vòltije nou pete kouri n ale. M ap bay nouvèl la lè mwen vini. Ok. Ah, kote cheri a toujou pitit? W ap fin fè m kanpe la pou granmesi non. Ah, l ap vini. Bon, li sot rele. Bon, ou wè l sot ap pale avè m kòman l anvi wè m bagay sa yo. Wow, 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 gad kòman madanm mwen bèl mesye. Sa w fè la?